bagay, se bagay reyalite li ye, se pa manti li ye. Gen moun k ap voye mansonj moute, e pa mansonj sa yo ye, sa se bagay reyalite n ap swiv la pou moun k ap mal pase nan Tapachula. Ou konprann? Gen moun k ap mal pase Tapachula paske y ap bay ti kat pi devan. Anpil bezwen ale. Gen sa ki pa gen vizyon arete Meksik vre, gen sa ki gen vizyon arete Meksik, yo bezwen papye pou yo travay, pou yo ka fè pwojè. Men gen sa se pa sa ki enterese yo. Se desann pi ba ki enterese yo. Mezanmi, si gouvènman an ka di yon bagay pou pèp nou yo ki atè a la, pou sa k ap pase atè a, m kwè li t ap trè bon pou nou tout nèt. Li t ap anfòm, li t ap dous. Mezanmi, silvouplè, an nou pran men leve pou ti pèp nou an non. Wi, paske Ayisyen yo, mezanmi, Ayisyen yo ap malad, yo mal dòmi, yo konnen y ap dòmi nan solèy la, yo pran ti bagay met sou tèt yo, bagay solèy cho, bagay y ap pran solèy la, epi yo pran seren an, timoun yo malad, tout moun yo ap malad. Mezanmi, pa gen, nou pa ka sipòte ankò. Moun yo, bon, mwen menm, sa fè m mal anpil, sa fè m mal anpil. Mwen wè sèl nou menm sèlman genlè pa gon moun ki pou di yon bagay pou nou, lè nou nan pwoblèm. Epi tou frè m, e pa tèlman sa ankò non, se sèl nasyon ayisyen an ou jwenn ki atè a la, ou pa jwenn blan an, èske w konprann? Ou pa jwenn blan an, se sèl nasyon ayisyen an, si w te jwenn yon lòt nasyon ki te atè a, e vle di ou ta di gen yon bagay, yon bagay politik, men politik la se sèl pou ayisyen li ye. Si w pa wè l se paske moun yo mechan ki fè yo pa wè l tou. Men n ap mande yon bagay tou. Nou menm Ayisyen, ann bat pou nou òganize tèt nou. Se frè a frè nou ye. Se yon sèl la nou ye. Ann met tèt nou ansanm pou wè lòt nasyon yo fè. Lè n rive nan yon fil, nou wè gen 10 moun devan, pase dèyè, pran liy nan, pa goumen. Ann met tèt nou ansanm pou n wè si nou ka reyisi demen si Bondye vle tou. Menm jan nou wè nasyon blan li menm li vini, e yo voye l ale a, nou menm nou te ka ale tou. Men fò n sispann goumen tou, fò nou fè afè nou byen. Men frè m gen yon bagay tou yo pa konprann. An nou gade la byen, gen 3 fil ki la. Èske w konprann? Gen 3 fil ki la. Men gen moun ki pèdi tan yo la, ki fè nwit lan la. Epi lè rive yo di konsa y ap kòmanse pran moun, moun ki pa t menm disponib, ki pa t menm la menm, se li wè ki vin mande batay pou vin antre lan fil. Se la l pa dous la. Wi, men se pou sa menm, se pou sa menm, paske Ayisyen an pa òganize yo. Yo pa òganize yo pou fè yon bagay. Paske ou menm, si ou rive, ou jwenn 10 moun ki devan w, ale, w ap fè 11, w ap pase dèyè moun nan. Men pa gen goumen, w ap kouri pase devan yon bagay. Se konsa y ap fè nou pase mizè a, se nan konsa ou wè tout pwoblèm sa yo. Men, lè n ap gade la, gen plis ke 10 000 moun atè a la, frè m. Non, anpil moun, anpil moun k atè a la. Y ap bwè seren, y ap dòmi, y ap leve, epi anyen pa janm ka fèt. Epi, moun yo e mizè, timoun yo ap malad, tout moun yo ap malad, ou pa konprann, men bon. Se yon gwo pwoblèm li ye, ou pa konprann? E pa parèy li. Lè n ap gade byen, nou wè kriz sa a ki gen atè a la, se pa yon kriz ki piti li ye. Se yon pi gwo kriz ki genyen nan Tapachula. Pi gwo kriz la. Sa n ta mande la, nou ta mande pou n wè si n te ka gon moun ki ta di yon bagay pou nou, paske bagay la vrèman di, vrèman difisil. Vrèman difisil. Men, nan moman la, si ou menm ou t ap mande yon chanjman, ki chanjman ou t ap mande pou nou menm Ayisyen ki atè a k ap pase mizè yo la? A ben, nou menm Ayisyen, ann met tèt nou ansanm. Paske depi nou gen tèt ansanm, tout bagay ap fèt byen pou nou. Se ann met tèt nou ansanm pou n fè kwè tout lòt nasyon yo, ou pa wè kankou, men nou menm, gade mizè y ap pase nan Santo Domingo. Yon imigrasyon ap depòte moun, ap bagay, fè yon pakèt mizè. Men sa, ki sa k fè sa? Se paske pa gen yon, nou pa òganize nou. Paske lè yon moun rive, met nan tèt ou, lè yon moun rive nan yon lòt peyi, moun nan Miami, lè yon Ayisyen ki gen kòb, ki bò l al fè negòs, ki bò l ale? Se Sendomeng l al fè yon pi gwo bagay. Men poukisa ou konnen? E paske nou pa gen tèt ansanm. Paske nou pa gen tèt ansanm. Si nou te gen tèt ansanm, kounye a nou t ap ret nan peyi nou, paske moun nan si e 2 moun l ap met travay, 3 moun l ap met travay. L ap mete 2 Ayisyen travay nan peyi a, l ap mete yon 3 Ayisyen. Ou menm ki vin, Bondye te ka fè w al travay yon lòt kote, ou gen yon bagay nan men w. Ou achte yon bagay nan peyi w la. W ap anvi retounen, w ap anvi retounen. Ou konprann? E sa, w ap anvi retounen nan peyi an, men si Kounye a bon, ou oblije ou prèske pè peyi a, Ayisyen pa gen tèt ansanm, sa w genyen se boule, se kraze, se tèt ansanm pou nou mete. Paske depi nou met tèt ansanm, tout bagay pral fasil pou nou. Paske li menm frè sa ki avanse pi devan, li menm li gen yon bagay nan men l kounye a, l ap anvi tounen nan peyi l la, l al mete yon negòs. Mete l al mete yon negòs, l ap bon pou nou tout. Paske l ap mete 2 moun travay, l ap mete 3 moun travay, l ap mete yon 10 moun travay, non? Paske. Se pa tout moun ki gen panse a, non. Se pa tout moun ki gen panse a, chak moun gen panse pa yo, men yo toujou bat pou se yo ki pi bon. Yo toujou ap di se yo ki pi bon, se yo ki konn fè, se yo ki ka fè. Ou konprann? Epi anyen twòp. Mezanmi, sèl sa m ap di nou, inyon fè lafòs. An nou met tèt nou ansanm pou nou wè ki kote n a va rive. Mezanmi, depi nou rete sou chanèl Se pa Ayiti ki pa bon, n ap jwenn plis bagay. Mèsi mon frè pou ou te asiste ansanm avè nou e ou t ap swiv bagay yo ansanm avè m. Ebyen ok.